Byenvini sou chèn YouTube des Justes Lalane avèk ou se zanmi w. Nou toujou sonje w, nou toujou ap chache mo k ap itil ou, ki ou menm ki bezwen pale pòtigè, ou menm ki bezwen aprann vokabilè pòtigè kreyòl. E nou toujou ap fè rechèch pou ou menm, pou nou ap chache mo k ap itil ou, mo ke w ap kapab itilize chak jou. Bem-vindo no nosso canal YouTube de Justice Lalane. Estamos sempre a pesquisas novas palavras para vocês. Você que quer aprender algumas palavras português e crioulo, aqui é nesse canal tu vai encontrar todos. Muito obrigado. Muito obrigado para vocês que sempre fica assistindo, fica acompanhando nesse canal. Obrigado. Vamos aprender novas palavras hoje. Vamos continuar, vamos aprender novas palavras hoje. A primeira palavra, conhecer, conhecer, konnen. Conhecer, konnen. Ultrapassar, ultrapassar, pase, janbe. Por exemplo, você tá com um carro, a outra pessoa quer ultrapassar você. Então, é pase ou janbe. Ultrapassar é passar na frente. Passar na frente, ultrapassar, pase, janbe. Permanecer, rete la. Permanecer neste lugar é rete nan kote sa, rete la. Evitar, evite. Evitar, evite. Escorregar, escorregar, glise. Cuidado para não escorregar. Fè atansyon pou pa glise. Passear, pwonmennen. Passear, pwonmennen. Vou passear com a minha família. M pral pwonmennen avèk fanmi m. Doar, fè kado. Doar, fè kado. Eu vou doar sangue. M ap fè kado san. Fè kado, doar. Decidir, decidir, deside. Decidir, deside. Provar, tès ou egzamen. Provar, tès, egzamen. Fritar, fritar, fri. Fritar, fri. Fritar, fri. Eu vou fritar as batatas. M ap fri pòmdetè. Batatas, pòmdetè. Dar, bay. Dar, bay. Deitar, kouche. Deitar, kouche. Não esquecer, você tá seguindo nesse canal YouTube de Justice Lalane. Eu peço para vocês inscrever nesse canal, abòne avèk kanal sa pou nou menm. E sa ap fè nou anpil plezi. Menm jan nou menm, n ap chache fè w plezi, chache mo, chache fè fraz pou ou menm k ap ede w kapab pale lang lan. E ou menm tou, a chak fwa ou enskri, ou abòne, ou pataje enfòmasyon sa yo pou nou, ou ankouraje nou tou. E se konsa ou kapab ankouraje nou, n ap mande w pa bliye fè sa pou nou menm. Deitar, kouche. Eu vou deitar agora. M pral kouche kounye a. E assim você pode fazer algumas palavras que você pode aprender as línguas português e está fazendo algumas palavras, fazendo algumas frases com esses vocabulários. Tocar, touche. Tocar, touche. Não me tocar. Pa touche m. Verificar, verifye. Verificar, verifye. Respirar, respire. Respirar, respire. Colocar, mete. Eu vou colocar os brinquedos no lugar. M pral mete jwèt yo nan plas yo. Colocar, mete. Esquece, bliye. Não me esquece, pa bliye m non. Não me esquece, pa bliye m. Esquecer, bliye. Boca a boca, boca a boca, bouch nan bouch. Bouch nan bouch. Pa bliye w ap swiv nou sou kanal YouTube nou, Desjus Lalane. N ap mande w tanpri abòne avèk kanal la pou nou. Enskrive nan kanal la e pataje enfòmasyon sa yo. Asiste yo pou nou menm. E sa ap fè nou plezi e sa ap fè w plezi tou. N ap mande w tanpri chak jou pran yon ti tan pou aprann kèk mo, paske lè w ap viv nan yon peyi etranje, e esansyèlman enpòtan e egzijibleman, obligatwaman, ou bezwen aprann lang lan pou w kapab defann ou, pou w pa pran moun vire tounen pou ap mande sèvis moun ki pou kapab ede w. Men lè ou konnen, lè ou ka degaje w pou kont ou, ou pati pou kont ou, sa ap fè w plezi e sa nou menm tou, lè nou aprann sa, se ap fè nou plezi paske ou aprann sou kanal nou an e ou degaje w pou kont ou. E n ap mande w tanpri, pa bliye, si ou renmen travay nou an, kite yon like pou nou menm, kite yon j'aime, kite yon ok. Si w renmen travay nou an, kite sijesyon, kite kòmantè w pou nou menm. Muito obrigado. Tchau, tchau.